Legliz, m vin la pou m di w Bondye voye w patou kote k gen moun. Si nan sena gen moun, legliz gen plas li nan sena. Si laprezidans se moun k ap jere l, legliz la gen plas li nan laprezidans. Si ekonomi an gen moun ladan l, mwen vle legliz gen plas li nan ekonomi an. Nou gon mòd depi n pale se syèl nou wè. M ap di w sa, avan w al nan syèl ou gon ti tan pou pase sou tè a. Byen jere ti tan w ap pase sou tè a. Al nan politik pou pran chanje lòd dè choz. Legliz, konprann sa, gon enperatif Jezi ba ou. Ou konn kisa l di w? Li di w, ale partout le monde, faites des disciples. Matye 28, vèsè 19 a 20. La nou gen lemond ki vin anfas nou. Lemond sa a, li pa sèlman yon mond kosmik. Paske gen youn nan definisyon etimoloji mo yo ki tradui kòsmòs. Men nou gen youn tou ki tradui limanite, imen. Lè w al nan kòsmòs, ou wè planèt. Latè se yon planèt li ye. Y ap pale de lemond, yo pale kisa? De kòsmòs la. Planèt tè la, se yon mond li ye. Konsa tou, Satin se yon mond li ye. Li fè pati de kòsmòs la. Menm jan an tou, nou gen yon lòt mond ki nan Bib ou a. Se la a yo di, car Dieu a tant aimé le monde. La l pa pale dirèkteman de mond kòsmòs la, men l ap pale de imen. An dotre tèm, Jezi te vin sou tè a, se pa pou pye bwa l te vini. Li pa t vini pou tè a, pou plèn, pou montay. Li pa t vini pou bay sa, men l vini kisa? Pou lemond ki se imen. Li vin bay pitit li pou lòm. Kounye a, lè y ap pale de mond sa, mond sa siyifi imen. Ale patou dan lemond. Sa vle di Bondye voye legliz li a tout kote gen moun. An dotre tèm, depi w kote gen moun nan lemond, Bondye ba w manda ke w gen dwa rantre la. Legliz, m vin la pou m di w Bondye voye w patou kote gen moun. Si nan sena gen moun, legliz gen plas li nan sena. Si laprezidans se moun k ap jere l, legliz la gen plas li nan laprezidans. Si ekonomi an gen moun ladan l, mwen vle legliz gen plas li nan ekonomi an. Nou gon mòd depi n pale se syèl nou wè. M ap di w sa, avan w al nan syèl ou gon ti tan pou pase sou tè a. Byen jere ti tan w ap pase sou tè a. Al nan politik pou pran chanje lòd dè choz. Sa sa vle di? La relijyon fè w konnen, wè afè bagay sa yo rele w avoka a pa rantre ladan l. Poukisa? Paske tout avoka e vòlè. Kounye a, men sa Jezi di w, ale patou dan lemond. Sa vle di ale tout kote gen moun. Si moun nan ap leve l di papa, li di wi. A, lè m gran mwen se nan politik m ap antre, m ap rantre nan la diplomasi. Se kisa eta politik la ye la? Non papa, se pa politik la k eta sa a, se vakabon k ap mal itilize politik la. Egzanp, èske lamedsin se yon move bagay? Èske lamedsin se yon bon bagay? Bon, lè yon doktè dakò ouvri yon pye yon moun pou l ap fè kitaj, rache yon timoun met anndan l, se pa nan lamedsin nan? Si w chwazi fè sa antanke doktè, se bagay ki gade w. Men konsa m konnen, tout moun ki la, lè w gen yon pwoblèm, ou eseye tout kote, ou bwè fèy adwat, bwè fèy agoch, dènye bagay la, dòk! Sa w gen, al kay doktè kanmenm. Paske lamedsin se yon bon bagay. Yon pakèt nan nou la, se pa lamedsin, lè konsa nou te anba tè deja. Men menm medsin sa tou, yo konn flanke yon piki yo touye w. Ki bò? Lamedsin. Se menm jan pou lapolitik. Pa gon peyi k devlope san lapolitik. Se pa se te met lapolitik deyò ki fè l devlope. Non! Se paske yo byen itilize lapolitik, paske gen bon politisyen k ap jere peyi, ki wè peyi, ki wè nasyon, ki wè avni yon nasyon, wè pèp. Kesyon. Kisa David te ye? Politisyen. Kisa Jozèf te ye? Sa Danyèl te ye? Sa Sadrak, Mechak, Abednego te ye? Men konbyen moun ki ta renmen gon prezidan menm jan a David sou tèren an? Ah! Kiyès David te ye? David nan kontravansyon ak Bondye. Bondye desann, li kòmanse touye moun. David parèt devan Bondye, konn sa l di? Li di Bondye, se mwen t fè w. Si w bezwen frape, pèp la inosan. Pa frape pèp la. Frape m, men frape fanmi m, men pèp sa inosan. Konbyen moun la ta renmen gon politisyen tankou Danyèl? Danyèl rive yon kote, wa a mande esplikasyon rèv la ak tout rèv la paske l pa sonje rèv la. Gon pakèt tèt ansyen, tèt gwo zotobre pral koupe nan peyi a. Li di, Mon wa, ban m delè. Danyèl, antanke yon nèg k ap travay, kisa nan gouvèneman wa, antanke yon politisyen, kisa l fè? L ale l pran de jenou, l al lapriyè. Bondye non sèlman di l ki rèv wa te fè a, men l ba l esplikasyon rèv la tou. Kote l t al jwenn solisyon pou tèt mesye sa yo pa koupe nan gouvèneman an? Sou de jenou l. Konbyen moun ki ta renmen gen yon prezidan k konn de jenou l sou peyi Dayiti? Mezanmi, m ap di nou sa, gen anpil moun Bondye ba w mikwo pou preche levanjil, men gen yon pakèt moun tou Bondye se pa mikwo l lage nan men w. Se yon metye menm jan a David pou w kab jere yon pèp sur le plan politique, sur le plan socio-politique. Wi, Bondye ap chache yon grenn nèg lè famin nan ap sakaje lemond ki ka kanpe devan le twòn pou l pran revelasyon e sajès pou l jere 7 ane dabondans yo. Konsa lè 7 ane famin yo vini, se yon nèg ki t ap panse pou nasyon, se yon nèg k ap panse pou yon fiti, se yon nèg k ap. panse pou demen yon pèp. Li konn kòman pou l konstwi de gran rezèvwa lè famin nan ap travèse pou l jere pèp li ke Bondye ba l jere. Legliz, sispann antre nan ilizyon. M pral fini avèk sa. Matye 5, vèsè 13 a 16. Tande, legliz, youn nan gwo misyon dyab la genyen, se pou limyè a pa briye, pou sèl la pa penetre kote l dwe penetre. Frè e sè, nenpòt vè dlo ou pran, pran sèlman yon grenn sèl, ou lage ladan l, depi w al goute dlo a pou yon ti tan, fò w pran gou sèl la ladan l. Men kounye a, m gen pwoblèm avèk yon pakèt kretyen ki nan paleman, men w pa ka pran gou sèl la nan sena. Ey! Sèl! Fè m pran gou! Danyèl te fè pran gou l a Babilòn. Jozèf te fè pran gou l ann Ejip. Ey! Kounye a, fè m pran gou. Ou menm jèn fi, fè m pran gou lè w anfas mennaj ou. Se sèl ou ye, fè m pran gou nan sal de klas la. Fè m pran gou! Sèl yo, kote nou? Sèl! Di moun ki bò kote w la, djòb ou se bay lemonn gou. Ou se sèl. Kisa sèl fè ankò? Lè w gen yon vyann ou pa vle l pouri, kisa w fè? Ou flank li sèl. Jezi tèlman konnen lemonn ap pouri deyò a. Nan paleman, nan medsin nan, tout kote k gen moun ki pa gen sèl, y ap pouri. Jezi di, Ey! Ou se sèl ki bon. Èske w wè l di ou se sèl legliz? M ap di nou sa, e pa de moun ki chita legliz, djòb yo se nan paleman an. Fò y al premye minis, fò y ale prezidan, fò y al senatè, men n gonfle anndan legliz kòmsi se la Jezi te rele nou. Ey, Jezi pa rele w pou la sèlman, papa. Si yo pa ba w apèl pou ret nan sasèdotal la, djòb ou se petèt se nan biznis lan l ka ye. Sa k fè ou renmen biznis konsa. Gen anpil nan nou la, ou pa wè tout lasent jounen ti radyo lè w ap tande nouvèl, se paske anndan w gen solisyon pou peyi a nan mond politik la. Wè Neyemi, Neyemi toujou ap mande kòman w wè lakay. Depi yon moun soti lakay, li vini, li di kòman w wè lakay. Ah bagay yo tèt anba. Poutèt kisa Neyemi enterese lakay konsa? Menm lè l andeyò lakay, sa fè gon pakèt moun nan dyaspora, depi w tande gon moun ki sot ann Ayiti k al lòt bò a, li di kòman w kite peyi a? Kòman w kite peyi a? Kòman w kite peyi a? Se paske anndan l gon Neyemi k ap viv anndan l. Kounye a, lè pa gen sèl nan paleman an, kisa k vin genyen? Li bay gang. Lè pa gen sèl nan paleman an, nan laprezidans lan, kisa l genyen? Li kale vè, li kale bèt. Kisa l bay? Li bay ensekirite. Men kounye a, pran yon nèg tankou David ki ta prezidan nan peyi sa a. Ki vakabon t ap vin taye banda la a? Yon nèg ki gen lespri jistis anndan l, ki ta prezidan tèt nasyon sa a, pou l ta prefere mouri. Men gen derespektan p ap janm fèt nan peyi sa a, nan bout tè Desalin nan, jamè. E m ap di nou sa, gen nèg sa yo nan lapolis la, gen nèg sa yo nan mitan nou la, gen nèg sa yo nan mitan pèp la. Muscadin se youn ladan yo. Frè e sè, lè m ap gad lavi komisè Muscadin, m wè se yon nèg ki, pou li, se pou li, li deja mouri deja. Gade lanmò t pè misye. Mwen deklare sa, toutotan Bondye pa bay, an verite, pa gen moun ki ka fè anyen sou ou. A, a, gade, m ap di w sa, ou p ap mouri, w ap vin fè tout jou w te dwe vin fè a. Tout nèg k ap fè yon travay nan peyi a, papa, pwoteje yo. Tout jounalis k ap fè yon travay serye nan peyi a, pwoteje yo. Tout polis k ap fè yon travay nan peyi a, pwoteje yo. Si peyi sa gen moun serye ladan l, se tan pa moun serye yo kounye a la, se yo ki pou gouvène peyi sa. Nou pral di Senyè a, sisite dèzòm dwa, dèzòm de karaktè, dèzòm entèg, dèzòm de jistis, dèzòm ki gen kapasite de fè, kapasite dakonpli, pou yo pran pozisyon nan tèt nasyon sa epi mennen peyi a nan vrè destine l. Tande sa m ap di w. Nou bezwen dèzòm de karaktè ki ka kanpe anfas blan pou di blan non lè l dwe di blan non. Se ke kominote entènasyonal la, ou konn sa k pase? Yo renmen lè vakabon sou pouvwa, lè vakabon gen dosye, lè yo mande w pou vann nasyon, vann yon bout pati nan peyi a, lè w vle reziste, yo di, a, pa bliye, si w pa vle vann nou gen dosye, nou pral mete w nan lari. Men depi e nèg serye yo, yo pa twò zanmi w. Depi w twò renmen peyi w, nèg sa yo pa ka fonksyone avè w. Kominote entènasyonal la pa ka fonksyone avè w. Nou pral mande Bondye pou l sisite dèzòm dwa, dèzòm de jistis, dèzòm ki gen entegrite pou kanpe nan tèt nasyon sa, pou mennen nasyon sa nan destine l la. Poutèt kisa? Paske vle pa vle, fò pèp Bondye a ale nan delivrans. Ke Bondye beni nou.